Blaze Production. Apre de jodi a, ou pap ka ret isi a ankò, tande. Woy, poukisa mesye Rick? Mesye Rick, ki pa fè? Ou vle al avè m? On ti chyen konsa. Mesye Rick. Sa k ap fèt la menm? Anfòm. Chita. Ba anfòm. Ou konnen tout bagay anfòm. Sandy te rele m menn. Li pale yon bagay avè m menn, m tèlman etone lè m tande sa. Li esplike w sa l fè yo? Pa sa l fè menn. Èske w panse Sandy ap fè bagay sa menn? Ban m di w yon bagay, sa k nan kè a men kouto l konnen, pa gad sou vizaj li pou w panse se men sa l fè, men sa l ka fè, men sa l pa ka fè. Yow. Dayè w te pran Sandy nan lari ou pa t menm konn ki tip de moun li te ye, ou pa t menm konn kisa l te fè yo te mete l deyò kote l te ye a. Ou pa t menm konn sa l te fè, ou te jis jwenn li nan lari, ou te just jwenn li nan lari ou vin avè l isi a pou l te vin touye l. Men ou bliye si ou menm tou, ou te konn ap ban m bon temwanyaj de li? Ben wi. Epi? Epi asasen e toujou konsa ye. L ap toujou ba w bèl devan, ba w bèl dan. Aprè pou l montre w. Ban m di w yon bagay. A ki enterè pou Sandy ta fè yon bagay konsa? Kisa k t ap pouse l ba w pwazon Ricky? Poukisa l t ap fè l? Ou pa janm konnen enterè a e nan li l ye. Ou pa janm konnen. Ou p ap janm konnen enterè l, enterè l ap chèche a. Oh manman. Jan w pale a la ou tou di m ou kanpe dèyè sa w kwè a la ou kanpe dèyè l. Sandy ba w pwazon. Ok. E nou 4 ki nan ka la. Kiyès ki te la ankò? Se mwen menm, ok. Se mwen menm li menm epi ti sè m nan ki la epi madanm mwen. Kiyès madanm? Jess. Jess depi kilè? Dat Jess isi a. Jou bagay la pase a kot Jess te ye? Li te la oubyen? Oh. Jess te la wi. Ou pa konn Jess pa vle wè Sandy? Si l gon bagay l ap fè, l ap fè Sandy. Bon ok Jess pa ta vle wè Sandy. Èske w panse se mwen pou l ta fè mal? Li t ap janm vin fè m mal, l ap fè Sandy yon bagay. Ou sanble poko janm konn kiyès ki Jess la menm. Bon, si Jess, kòm Jess se madanm ou, e ou pou montre m kiyès ki Jess. Jess renmen w? Pou l madanm mwen l pa renmen m. Yo, ou raz anpil wi menn. Kounya e ou k ap di m kiyès ki renmen m ou pa? An Jess se la reyaksyon an pase a? Ou pran chalè w mete sou do ti malerèz la Sandy? W ap defann Sandy pa vre? Pa gen pwoblèm Ricky. Si e Sandy ki vle touye w, m ap pran Sandy isi a. Ou te dwe pran l deja frè m. Pa gen pwoblèm baz. M ap pran Sandy isi a, m ap chèche yon kote pou m mete l, w ap wè kiyès ki Jess la. E m p ap ba w manti bòdò. Pa lontan m ap montre w kiyès ki Jess la. Jess se madanm mwen li ye. M te toujou konn kiyès ki Jess la. M konnen ou menm w ap toujou dèyè defann ti bagay ou te vin met la, w ap toujou dèyè defann li. E konsa w gon plan B baz. M ap gade pou m wè kòman m ka retire Sandy la. Ou te dwe fè l deja. Si m vin avè l lakay w la, li k soti pou l touye w kounya. Kòm ou di m se li k soti pou touye w, m gon plan B, m ap gade si m ka retire l isi a. Bòdè m pa rete nan men. Ebyen ok. M te kontan wè w. Yeah, mwen. Sandy deyò a m pa wè l. Li dèyè a, eseye tcheke dèyè a pou wè. Pa gen pwoblèm. W ap bale la, w bale la pa bale. Ou menm di ou ap pran pòz rale ti fatra. Sa w dèyè la? E la pou w vin bale, ou pa e la sal? M ap pale avè l, li fè kòmsi li pa tande. Pran pye m non. Pran pye m. E pye m bò dèyè pran, pran pye m. Bon, kounye a, sa w di w ap fè la? Sa w ap fè, madanm? Bon, sa. Ah, ban m bagay la, madanm. Lage nan men m. Bat mwen non. Bat mwen. Bon, konn, vin pale avè m. Vini. Non. Vini. Vin pale avè m. Kounye a la, sa w fè la, pou Ricky ka renmen w? Hein? Se pa moun k ap chèche pou nèg renmen m non. Se yon moun renmen m konnen l tou renmen m tou natirèl. Jan Ricky t ap plenyen, t ap chante konsa renmen w lan. A pa li papa. M panse l t ap, mwen m panse l t ap, mwen m panse l te gentan fou deja pou ou wi, jan m tande l t ap plenyen l renmen w sa. Ou panse m pa t konnen? Sa k pase kounye a? Sa k pase kounye a? An kounye a Sandy, ou met pwazon pou w te mari m lè fini w ap di m sa k pase kounye a? M met pwazon pou m tiye mari w, pa vre? Gade jan ti je tifi a chèch mesye. Bon, Sandy. Waw. Poukisa w pa di ou menm ki fè l? M touye ma, E ou fè l, ou fè l rayi m. M fè l rayi w. E mari m li ye. Ou fè l rayi m menm wi. Bon, w vin pran l nan men m. E mari m li ye wi. Se mwen menm ki te pran l nan men w. Sandy, mwen Sandy, talè m rele, bon pale la m rele Ricky pou ou. Rele Ricky, Ricky ap vin pale pou ou this ou that, mete deyò. Oh Sandy, kounye a, Sandy ou genlè gen lòt nèg Sandy sou. Oh Sandy ou genlè. Wap veye nan afè nèg mwen tou? Oh kounye a, Sandy, ebyen Ricky sanble Ricky a fè. Gade zo mwen pa menm fèt menm gade ti kouri de bò ti kouri m fè nan tèt mwen. Kounye a ou met bagay pou bouche pou mwen si w pa peye. Se pa Ricky ki fè l. Sandy kote w jwenn kòb. Se mwen ki fè l. Kote w jwenn kòb la wap vòlè Sandy. Ah e sa fè m wè, e sa fè m wè kòb bous mwen pa ka ret anpè a. M konn al nan bous ou. Wap vòlè. Ou konn wè kòb ou manke? E kote w jwenn kòb sa? E travay m ap travay la wi. M poko, mwen m poko peye w non. Mwen m poko peye w. E ou konn peye m deja? Wi mwen pou peye w. Mwen pou peye w. Kòman? Enben aprè jodi a se mwen k ap peye w. Ok, depi w ban m kòb mwen kont. Depi m ba w kòb mwen kont. Sa pa vrèman gade m. Kounye a lè w fè konsa konsa epi m ka wè zong ou? Bon, se pou m ka wè zong ou? Se paske Talè, ban m pale. Sandy, ou genlè pran, ou genlè panse ou ka pran Ricky nan men m anndan kay la la. Ou pa konn kiyès ki Jess la? Se paske w panse m te ka pran l ki fè ou fè l rayi m kounye a? M fè l rayi w? Bon, ou manke touye l vre. Bon, ou manke touye l vre. Ou manke touye l. Kote m te jwenn bagay m te ba li a? Sandy, poze w, Sandy, poze w, Sandy. Sandy, si w pa poze w. Sa m genyen? Poukisa w pa di sa? Kisa m genyen? Poukisa w pa di pwoblèm ou genyen an? Ki pwoblèm m genyen? Ou dèyè touye mari m nan kay la. Pou vye kay la ou dèyè touye l. Ou panse m pa t tande lè w t ap pale a? A kiyès? An? Kounye a la, nèg yo bay pou Joe a kout telefòn pou ou pou l ka fè w touye Ricky nan kay la. Non m te pale Ricky. M te di Ricky a mòd zanmi sa pa sipoze fè l. Prefere w pale avè m, ou pa mete non mesye Joe nan bagay la. An e li k mouche w la? Bon. E li k ba w kòb ki fè w. Sa pa ta bon pwoblèm. E pa ta pwoblèm. Bon, men Joe a, m te gen son pale avè l la. Donk, ti kontay pinèz Joe a, se ladan w al, lè w al nan mache yo. Se la w al refijye w. Wi, sa pa anyen. E mache, ou fè m wont wi. Ou menm tou ou fè m wont. M fè w wont. Si m wè w ka akize m konsa, ou fè m wont. Talè m rele Ricky pou ou la. Ki mele m lè w rele Ricky a? Ricky! M ap di, kanpe la, m ap di Ricky. M di m bat mwen non. Ricky wi! Ricky! Ricky wi! M pa konprann, m pa konprann, sa k pase la? Sandy wi. Kòman Sandy an? M pa konprann. Konprann, poukisa tout pawòl anpil sa yo nan lakou a? Poutèt l ap pale wi bebe. M wè l ap pale, m di Sandy se lavi l ap chache pou l pa t met pwazon pou li di m konsa si m anmède bouda m menm mwen m ap pase pran menm chemen an tou wi. Mwen menm ki te di w bagay sa Jess? Mwen menm kilè? Kiyès ki Jess sa? Se madam Jess. Wi madam Jess, mwen menm ki te di w bagay sa. Kiyès ki te di l? Mwen menm ki te di l, mwen menm ki te di l. Mwen menm ki te di l. Lè je chèch sa non kriminèl la gade. Li di konsa oh l ap ban m pwazon tou, l ap fè m pase nan menm chemen ansanm avè w. Li di konsa e touye l t ap touye w wi. Bon madam w la pou ap fè manti sou mwen konsa menm devan je w la pou ap fè manti sou mwen. Sa vle di pou m touye mari m pou ou? Pou m touye mari m pou ou? Gade lè je chèch sa non. Ou pa janm sal li mennen l fè eksprè l pa janm chanje rad la pou moun nan lari wè li ak kès isit pou li. Ou te chache banm pwazon m pat pran kounya la wap atake madanm mwen. Mwen menm m pa fè l anyen li k vin m jis la map pran map pouse fatra e li k vin sou mwen wi. Wap jwenn avèm tou. Gade eta kriminèl la gade l. Banm 2 minit m Sa pral di l la? Ma chérie, banm 2 minit m pale avè l. Fè vit wi, pa pale avèl pou l pa touye w non. L ap touye w wi. Pa enkyete w cheri. Fè vit wi. Ou konnen ke m te renmen w anpil. E m te gentan prè pou m te kite Jess pou ou. Epi, se sa w vin remèt mwen aprè. Konn ap rann mwen sèvis. Pou jan w te konn ap reyaji anndan kay la. E se fèt ou t ap mennen e ou fè konplo, ou fè afè w jis pou te ban m pwazon, pou te touye m, jis pou pran kay la. Mesye Ricky, m pa konn anyen nan sa k fèt la non mesye Ricky. Mesye Ricky, m inosan, m pa, poukisa m ta pral touye w mesye Ricky, poukisa? Ou t ap touye m pou kay la, jis pou pran kay la. Kòman m ta pral fè pou, enben mesye Ricky ou pa gen fanmi, kòman m ta pral fè pou m fè sa mesye Ricky, m pa konn anyen non mesye Ricky. Ou pa konn anyen? Mesye Ricky, yon lè je w ap klè w ap wè e pa mwen menm ki fè sa yo mesye Ricky. Je m ap klè? Mesye Ricky, m pa. Kòman pou l te klè la ankò? Mesye Ricky, ok, ki kote m jwenn avèk bagay sa m ba ou a mezanmi? Mete w nan plas mwen mesye Ricky. Bondye pou mwen, se pa t pwazon l te ye. Li pa tiye m. But m pa m kwè non. Ok, kwè jan m tande moun ap di dwòg la, mezanmi. Kòm. M ta pral jwenn avèk non bagay sa, m pa gen zanmi, mezanmi. Kòm ti sè m nan gen pou l ale, se gras avèk Annie ki fè w la toujou. Wè, imedyatman Annie fin ale, menm lè l ta deyò baryè a, depi wè l nèk sòti deyò baryè a, tou sòti dèyè l. Paske m p ap annafè avè w isi a ankò ditou. Wè si Annie pa t la, wè lè konsa, se nan fatra ou t ap manje. Ebyen ok mesye Ricky. Tout bagay sa yo se Joe pou m di mèsi. Kòm se sa w vle, ou vle mete m deyò. M gen lenpresyon se paske w konnen ke m te renmen w ki fè w ap aji tout sa yo, ki fè w ap fè tout bagay sa yo, ki fè w chwazi pou ban m pwazon. Epi w panse ke lè w t ap fin ban m pwazon, w ta pral vin pran nèg ou yo vin pyafe anndan. Pou ki rezon m ta pral touye w la mesye Ricky? E jis rezon an m anvi konnen. Pou ki rezon m ta pral fè sa? Ou pa fè m anyen pou m ta bezwen touye w. Depi Annie sòti, depi w wè ti sè m nan ale, tou sòti dèyè. Ok, ou jis anvi mete m deyò, pa gen pwoblèm.